Wi, ok, m ap tande w. M pran ti tan papa, mwen pa benyen pa non papa, m ap vin avè moun nan kanmenm wi. Ah, pitan, ou konnen m pa jwe pitan wi. E pa gen pwoblèm papa, m ap vin avè l, m konn te gen randevou avè w. Ebyen ok, m pa ka rete pale anpil non. Ebyen ok papa, m pa gen pwoblèm. Ok. Wi, m sot nan lari la, m pa jwenn anyen. M pa jwenn anyen lari, m pa jwenn anyen. Kouman w pa jwenn anyen menm? M pa jwenn anyen nan lari. Kèt. Nou an danje, m pa jwenn anyen. M gen randevou la. Anvan 3 jou la pou m ka bay moun nan men. E, ou konn se 7 moun, se 7 moun yo te mande m. M bay 6 deja rete m youn. E sa k rete a li pi pwoblèm pou si m pa bay li m gen danje. Yo. Kounye a m pa konn sa n ap fè la paske m pa Non, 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 m pa sa pou fè monchè. E, paske m nan travay la lontan, fè m gen aksyon. Ou konnen sa k pase men. Ou konn sa k pase? E, ou wè sa m te ba w la deja? M pa gen pwoblèm, wi. W ap pase yon ti kal nan men w. Epi, ou bay nan lari a. Pa gen pwoblèm. Epi, w ap jwenn ak yon jenn gason. Fè sa vit, fè sa vit nan wout. W ap jwenn ak yon jenn gason, gason. Epi w frape avè l, bow! W ap frape avè l konsa, w ap mache konsa, w ap frape avè l konsa. Epi li pale avè w. Wi, depi li pale avè w. Epi, pou nou jwenn kote pou nou pran, tande. L ap tou rapousib pou gason, w pa pè. Sa vle di, m fè nan zòn sa? Wi, depi w frape avè l, pow! Epi menm w ap soti. Epi w ap mache la tou rapousib, w ap vin avè l la. M pale w, wi. Ok. Antouka, ban m. Yo! Wi. M frape w ap di sa gen. Yo, kounya pou ye la. Ki jan m ye? Ki jan m ye men? Ou frekan men? Ki jan m ye men? Ki jan m ye men? Ki jan m ye? Ki jan m ye papa? Ki jan m ye? Ki jan m ye? Ki jan m ye? Ki jan m ye? Ki jan m ye bòs? Ki jan m ye? Ki jan m ye? Ki jan m ye? M pa konn sa k fè la. Tonton, men moun nan wi. Oh, gason. Men moun nan. M jwenn yon grenn. Chita la. M jwenn yon grenn. M jwenn yon grenn. M ap mare nou deja, mare la deja. Mwen kite, mwen kite, mwen kite, mwen pran dyab la. Apa! Oh, sa w gen pitit mwen? Oh, pastè. Wouyy pas. M ap mache, m dezespwa, m pa gen rele, m pa gen sekou. Sa w gen, bon, depi w gen Bondye nan syèl la, ou pa gen okenn pwoblèm ki ka rive w non. Pas, ou pa konnen ti frè m nan? Frè w la? Wi. Sa l genyen pitanm? Li di m li sòti, l al achte yon bagay. Jodi a fè 3 jou depi m ap chèche l, m pa ka wè l. Non, ou pa bezwen pè, paske Bondye pa gen sa li pa ka fè, sèl sa, aji lafwa w, epi Bondye aji pou ou. Ou konprann sa m vle di w la? Men pas, m al lopital, m al nan prizon, m al nan tout pòs radyo, m. Ou pa janm jwenn li. M pa janm ka jwenn li. Bondye pa gen sa li pa ka fè, kote li te ka ye a, Bondye ap ba w li nan plat men w. Sèl sa, aji lafwa w epi met jenou w atè pou priye. Mwen menm, kòm pastè, m ap ba w, m ap ede w priye. Tande! Pas, sèl sa m ka di w, si w te fè yon priyè pou mwen, w te ka ede m nan sans sa, paske jan m ap viv la kounye a, jan m wè bagay yo la, sèl Bondye ki ka di yon mo pou mwen, paske mwen m pa gen kenn kote pou m ale, m pa gen kenn moun, m pa gen Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè, m ap ede w priye. Byen. M ap ede w priye, tande. Ou wè se yon kote m ap apèn m sot legliz la la, menm yon lòt vye mayo, menm yon chemiz m te nan mayo a la pou m pran lari a la. Ebyen pas, m konte sou priyè w wi. Pa gen pwoblèm, w ap jwenn li. Ebyen dakò pas. Ok, Bondye konnen tout bagay. Ebyen mèsi pas. Ok, pa ba tèt ou pwoblèm pou sa non. Dakò, mèsi. Pa fatige w. Ok. Ok. Atansyon papa! Se ou ki konn sa w fè avè l papa! Ban m vini m ba w! Ebyen ok men m poko konprann non. Ou konnen se 6 nou te gen papa! Nou te gen 2 pou 7! Li te manke youn! Pou l mennen dènye an ba w, ou konn sa w fè avè l wi papa! Atansyon papa, se ou konnen travay papa! Atansyon papa! M pa moun nan non, m pa moun nan non. Gentan pran mouche. Rele dyab la, rele dyab la, rele dyab la, rele dyab la, rele vwa. Papa! Sa w gen pita wè? M mennen ba ou pran wi, m pa bay non. Mwen menm. Moun sa ou mennen ba, se tranble li tranble kay mwen wi. Kouman tranble tranble kay ou a papa? Bon m vin avè moun nan m mennen ba ou di m tranble tranble kay ou. Jan de moun sa yo pa mennen yo la yo pa pou mwen. E kote moun nan papa? Mwen m pa bezwen konnen moun sa ki ale la. Paske m pa bezwen yonn nan nou ap oblije rete wi. M pa t pran randevou sa fwa non. Dayè nou te gen randevou 7 moun. M ba w 6 deja. Dènye m ba w m mennen ba w fè 7 la. Mwen m pa wè, m pa konn kouman li pase. Ebyen mwen m pa gen pwoblèm moun sa m pa bezwen. Kòm m deja wè fòm an nou, mwen nan nou gon ti fòm plat. M ap pran ti nèg fòm plat la wi. Papa m pa t gen randevou sa fwa non mwen. M pa t gen randevou pou te pran nan nou non. M ap pran ti nèg fòm plat la, m deja pran, pa bezwen pale, m deja pran wi. Mwen non papa, mwen non. M ap gete. Komisè pale mesye. Mwen papa m pa gen. Papa. Mwen papa m p ap sèvi w ankò non, se konsa w fè m p ap sèvi w ankò non mwen. M p ap sèvi w ankò non mwen.